sot lwen. Ou sot lwen? Wi, bebe. Bon, mwen sot la tou pre, ou sot lwen. Pase m nan tete kounya? Kòman m pase nan tete? Lè m di w m sot lwen, sa vle di pou jan m sot ba w sèvis la, bebe, m oblije di m sot lwen. Vrèman? Ya. Epi, bebe, se te yon moman ke m t ap tann anpil, bebe. M pa kwè w t ap tann li pase m non. Ah, valè mizè w fè m pase. Sa ka rive, pa konn tout bagay gen mizè ladan l. Ou dous amò, bebe. Se tankou se myèl ki fè w. E pa sèl ou k di sa non. Ah, mennaj ou a di w sa? Men, se yon ti moman w ap ban mwen. M pa, apre sa m p ap pran l ankò non, papa. Kisa l ye la? Ou sipoze mennaj mwen. Kite mawozo a! Sou kabann avè m pa mennaj ou toujou? Non, lè m di sa, ou sipoze kite lòt mawozo an. Vin jwenn ou? Ya, babe. Anben ok, m ap Konnen m renmen w anpil, bebe. Wi, bebe. Ya, babe. Fòk nou ale. Enben fòk m ale wi. Bon, sa. M pa m ka mache? Sa k fè sa? Oh, sa w sot fè avè m la? Kisa? Kisa? Ye! Kaka voye. Sa l vin fè la? Ye, ye, ye! Sa l fè la? Talè, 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 bro. Cheri. Kaka voye. Talè, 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 bro. Hey! N ap kite pede, nou gen mari nou, epi pou nou nan ti dòmi, men m konnen menm, e sa la pou m fè. Yo! Yo! Yo fè men, sa k ap fèt la men? Poze, poze. Men, yon twalèt ki kenbe m la men, twalèt kenbe m cho la men. Twalèt ou di m. Wi men, yon twalèt ki cho la. Talè, talè, talè. Twalèt la bouche, paske maten la, yon moun ki vini la men, li fouye papye a, li flush papye a tout, e twalèt la men, kidonk, li bouche bro. Apre sa n ap ponpe l. Talè, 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 talè. Ban m di w. Bon, m fè w fè l kay vwazin nan pito. Non monchè, a m prese la monchè. Kaka voye. Oh, Keisha, sa w ap fè la? Oh, m pral tiye w, m ba w.